renmen kote n sot li a, chapitre 6, vèsè 1 a 4, kote li di, Que dirons-nous donc? Demeurions-nous dans le péché afin que la grâce abonde? Loin de là. Nous qui sommes morts au péché, comment vivrions-nous encore dans le péché? Ignorez-vous que nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ, c'est dans sa mort que nous avons été baptisés. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort, afin que, comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même, nous aussi, nous marchions en nouveauté de vie. Lapè Bondye avè w. Nou kapab mennen yon lòt lavi. Oh, glwa a Dye, mèsi Senyè. Bay moun ki bò kote w la, di mon frè, ma sè, ou ka mennen yon lòt lavi. Lè di ke, petèt se pa sèlman di ou ka mennen yon lòt lavi. Petèt gen moun ki pa konn ki vi w ap mennen, men se sa k nan ou a fè m santi ke vi Bondye. Lapè Bondye avè w. Amèn. Li fè m santi ke vi Bondye. Men gen moun, an verite, nan tout kominote yo, kote moun reyini, kote moun ap di lè nou tout va nan syèl la, gen moun k ap mennen movèz vi. Lapè Bondye avè w. Se pa w konn sa tout legliz. Si pami lè 12 disip te gon Jida, nan 12 legliz Kris la, konbyen moun nou di l genyen? Li te gen 12. Te gon grèk ladan l. Ah! Lapè Bondye avè w. Ah! Si nan legliz primitiv te gon Ananyas ak Safira. Lapè Bondye avè w, wi. Ah! Men ou konn sa k pase, sa m renmen an, e Bondye kounye a li kite tout moun avèk volonte. Li kite tout moun avèk volonte, menm jan ke nan, pandan ke nan parabòl semè la, disip yo di, men mèt, èske se pa yon bon plan n te simen? Men Jezi di, pandan lannuit, gon ènmi k al simen yon move plan. Disip yo di, men kite nou rache l non. Mèt la di, non, en en, pa rache l. Kite yo grandi ansanm. Gen yon lè, gon moun ki va fè triyaj la. E sa fè w ap di ke nan tout kominote yo, gen bon grenn, gen move grenn. Men, m ap di w, ou menm si w santi lavi w pa konfòm ak Kris, ou kapab mennen yon lòt la, paske lanmò Kris la. E sa fè l pral di nan Women chapitre 6 la, li pral di nou ka mennen yon lòt lavi. Lapot Pòl pral di nan 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17, li pral di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes, et voici. Amèn. Si yon moun ap viv nan Kris la, amèn, nan Kris ki te mouri, ki resisite a, amèn, nan Kris ki te moute lakwa, si yon moun ap viv nan Kris la, ou se yon lòt moun. Ou se yon lòt moun. Kote li di, moun nou te konnen mwen te ye yè a. M pa menm moun nan ankò. Moun ou te konnen mwen te ye yè. Gen Jezi, m pa menm moun nan. Ann nou di pawòl sa a. Moun ou te konnen mwen te ye yè. M pa menm moun nan ankò. M pa menm moun nan ankò. Moun ou te konnen mwen te ye yè. Gen Jezi, m pa menm moun nan ankò. Glwa a Dye. Non sèlman lanmò, rezirèksyon Kris la, li afime sa divinite, li afime ke sa senyeri. Amèn. Glwa a Dye. E li fè nou konnen ke la résurrection de Jésus-Christ nous justifie. La résurrection de Jésus nous pardonne. Et la résurrection de Jésus-Christ nous sauve. E se gras avèk rezirèksyon Kris la ki fè jistis nou ase, ke m kapab deklare m pa kondane ankò, mwen libere, mwen jistifye. E devwa mwen menm ansanm avè w, fas a la résurrection de Jésus-Christ, nou gen yon sèlman devwa pou nou kapab pwoklame la résurrection de Jésus. Lapè Bondye avè w. Men sèl devwa ke legliz la genyen, pou m kapab pwoklame, pou m di, mwen gon Sovè. Amèn. Mwen gon nonm ki te mouri pou mwen, ki te bay lavi l pou mwen, ki te pran fado m yo. Amèn. Nonm sa a, li gen pou l retounen. Lapè Bondye avè w. Li talè li gen pou l retounen. Lè w nan travay la, kisa w bezwen fè? Pwoklame l. Pwoklame Jezi. Nan tout sa w fè, pwoklame Jezi. Paske Jezi kri, li pa lwen pou l retounen. E sèlman l ap vin chache moun ki fidèl. E sa fè make, swa fidèl jiska lamò. Lapè Bondye avè w. Jiska lamò. E l di, je te donnerai de la manne cachée. E di, m ap enskri non w nan liv de vi a. E mè byeneme, lè a deja rive, e m te kontan e pou nou te kapab e pale w de lenpòtans de la résurrection de Jésus. E rezirèksyon Kris la, li ban nou yon esperans de la vi etènèl. E sa ki pèmèt ke m kapab di, kote Kris ye a, se la mwen va ye. Menm lè ke gen moun ki panse ke yo menm y ap eritye latè, menm jan lè temwen, menm jan gen anpil moun, amèn, ki kwè l konsa, men mwen menm, kote li ye a, se la m ap ye. Lapè Bondye avè w. Kit li nan syèl, kit li sou tè, kote li ye a, se la m ap ye tou. Si w kwè sa, ou bezwen kontinye pwoklame rezirèksyon Kris la. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous.